Bonjou, bonswa entènèt. E anpil salitasyon pou tout fanatik mwen yo. So, gon ti zen k ap pwolonje sou rezo a la. Ok, èske gen mak, gen Emika? Men wi tou fan mwen yo. Men Shama pa manke sanwont. Nèg la meprize l konsa mesye pou l toujou anba nèg la tèt chaje. Èske ou fache avè m toujou? Shama. Mike, kisa m fè w? Bonjou, bonswa timoun. Men Shama. Konsa? Ann ale, ann move. Konsa? Ann pale rapid kè m. Timoun Mike soti pou l fè m monte le ciel pa do. Se pa sèl mwen k konn salye moun tou. Bon, w vin jwenn mwen la. Ala gade m si w vle ka salye m tou. Ok, ann kite sa, ann pa fè bri. Men avan sa, salye m. Se mwen k ka salye w, sa vle di. Salye m, Mike. Hein? Salye m. Salye w? E ou menm? Ou pa ka fè sa tou ou menm? Ann kite sa. Mike. Nou t al anlè kot zakzak lan. N al ba l vòl lopital lan, pa vre? E depi sou jan zakzak pale, m wè ke li bay vag sou dosye lopital lan. Li sèlman pa di nou sa. Paske se yon bagay ki te ase enpòtan pou li, e m panse ki enpòtan pou ou tou, ke nou sipoze konnen. Pou n klarifye ti dout nou yo. Enpòtan pou kiyès? Enpòtan pou kolobwèt tou, fò l di sa. Ki ase enpòtan pou ou, Mike? Paske ti dout ki gen antre nou yo, m bezwen klarifye yo. E Zakzak mete nou pou le 25 pou lopital la. E mwen menm m santi ke m p ap ka tann le 25. Donk, Mike, w ap degaje w pou m jwenn kòb pou m al lopital lan le 10. W ap degaje w pou jwenn kòb pou al lopital lan le 10? W ap degaje w pou pot kòb ban mwen. Kòb lan bay doktè an pou lopital lan le 10. M p ap bay blag la non, Mike. M ap bay blag mwen menm. E konsa w santi w ka reponn mwen? Konsa w santi w ka pale tou. Mike, mwen bezwen kòb pou m al lopital le 10. Mike, ou bezwen kòb. Mwen pa janm mande Kolo. Kolo la pou love, m la pou kòb. Se sa. Se sa, se sa. Men, ou konnen m bouke a bagay Kolo sa. Mwen menm, m poko bouke. Jiskilè w ap sispann pale m de bagay kolobrèt sa menm? Ou bouke, mwen menm m fatige, sa vle di pandan w bouke w ka chita yon kote w poze. Men, lè moun ap fè jalou, e pa nan sans w ap fè l la non. E vre. Ou pale ansanm avè m, m pale avè w, m di w m pa nan anyen ak kolobrèt. Mentnan la, Antouka, pou m byen di w yon lòt bagay ankò, men. Jackie konn ban m kòb, m toujou pran kòb yo, m pote ba ou. Tou dènyèman, Jackie ban m yon kòb pou m menm bay matant mwen, epi l di m gon monnen pou m te pote pou li. Si se te mwen menm sèl, m konnen m t ap fè sa. Men imedyatman m konnen gon lòt moun fò m bay, tankou ou menm, kounye a la, kisa m fè a kòb lan? M pran l, m kenbe l, sa vle di m vòlè kòb moun yo. Bay kiyès m pote yo pou? Men ou menm, m rann kont, depi w gon kòb nan men w, ou pa fè lòt bagay avè l. Ou panse a vant ou sèlman. Sa vle di, depi w grangou, tout kòb ou genyen, se manje. Manje pika po yo. Fè figi w gra. Epi mwen menm, desann figi m pou m jwenn kòb pou m toujou pot ba ou. Kounye a la w bezwen al lopital lan, ou pa vle ale. Tou dènyèman, mwen menm a Jackie, nou te deside nou pral deyò lòt bò a, pou t al lopital. Ou pa t vle. Jiskaske Jackie te kòmanse fache, m wè l ap tire kou sou ou, m pa t vle sa mwen menm. Te yon ti sans pale lèd avè l. Kounye a la, ou wè Jackie ap pase w nan betiz, kounye a w vin mande m kòb. Non. Al mande Kolo kòb. M panse l ap ka ba ou. Mike, apa w di ou vòlè rès monnen Se sa m di w. M pa vòlè rès monnen, oke? Yo pa t voye m achte. Ban m di w yon bagay, lè w te vin ak kòb lan, lè w te di w pa t ap pote monnen an bay Jackie an, m pa t di w te sipoze pote l ale? Ou t ap fè yon videyo, ou bliye? plenyen. Al sou YouTube al chèche l. Men se paske m t ap fè yon videyo ki fè w te di m sa wi. Si m pa t nan yon videyo, e di w t ap di m tou kenbe kòb sa wi bebe. Kounye a w vin ap akize m, w ap di m mwen k ap fè w vòlè. Tankou lè videyo an te koupe ou sonje kisa w te fè? Kisa m te fè Mike? Ah ok. Kounye a depi m rele w pou yon bagay lopital, sa yo pa t parèt nan videyo an, sa vle di mwen menm. Ou soti pou fè zen avè m? Mwen menm se pa zen m soti pou m fè. Mwen te di w pou pran kòb, konbyen fwa m konn voye w al vòlè? Pou jis kounye a ou pa voye m al vòlè, m pa t ap janm kwè ou t ap ka. Mike, wè la m pa vini pou diskisyon, m pa vini pou zen. Kòm m wè rankont nou kounye a baze plis sou zen, baze sou kolobrèt jan w ap di l lan, m swete yon lè l pa konsa Mike. Paske wè mwen menm, Pa mwen k fè l baze tou non. Pasyans mwen konn bout. Se sa, se sa. E a chak bagay ki twòp pou mwen k soti pou deranje lavi m, m depoze yo atè. Sa vle di, m gentan depoze atè la tou jan m. Sa vle di Mike, si w pèsiste ap plede di m bagay kolobrèt, kolobrèt sa, mwen menm avè w n ap kanpe relasyon sa. Se sa. Bon kolobrèt gentan la pou pa ta anvi kanpe l cheri. Ya, ebyen e sa w t ap toujou di wi. M te gentan konnen sa w ap toujou di wi. E w ap wè m kanpe relasyon m ansanm avè w, w p ap wè m a kolobrèt. Paske m panse si kolobrèt te bon pou mwen jan nou pretann li an, jan nou wè l lan, m t ap ret ansanm a kolobrèt. Ou tande sa m di w lan? Paske lè m t ap avè kolobrèt, se pa ni ou, ni li menm ki te fòse m ansanm avè l. Se te desizyon pa m. E imedyatman m wè l pa t bon mwen, m te chwazi kite l. E ou menm si w panse chak detanzantan, chak m kwaze ansanm avè w, se te bagay kolobrèt sa w ap pale, yon lè Mike w ap bezwen m menm pou fè yon ti pale ansanm avè m, ou p ap jwenn mwen. Ou konn sa k pase? M gentan wè tou, ti pale sa yo, yo gentan gen moun pou fè. Tankou kolobrèt. E avè l ou fè ti pale jiskaske l ap rakonte rezo tou. Ou wè sa m vle di w lan? Kolobrèt annik vin bò isi an. Ha! Pran m pou bon jan Wobe a wi mesye. Lè m ap byen panse bagay sa. Mwen ki jan Wobe nan relasyon sa. Sa vle di w pa pale a kolobrèt? Mwen menm, m ap mennen w lopital nan kòman? A ki kòb? Ou fin pale? E pa m fin pale non. M ap mennen w lopital nan a ki kòb? M pa gen kòb Shama. Kounye a Mike, pou imilyasyon, pou pale anpil, pou desepsyon m pran pou ou, se konsa w vin kanpe? Se pa konsa m vin kanpe non Shama. Yow, franchman, m regrèt wi menn Mike, m regrèt anpil wi. Shama. Konsa w vin kanpe? Pandan wap pale de regrèt nan. Mike, ou konn sa k pase? Ou pa menm bezwen fin di sa w ap di a. Paske m gentan wè enpòtan e mwen k pou fè l. Donk, si m pa bay tèt mwen enpòtans, pèsòn p ap vin bay li nan plas mwen. La ou kòmanse ap derespekte m, desann mwen nan yon nivo k pa pou mwen. E vre. E nan nivo sa w vle mete m, ou vle fè m pase a, m p ap janm ladan l. Mwen te ladan l. Mike, m pa gen anyen m ap di w ankò mèt ale. Timoun, Mike, ou mèt soti dèyè m nan ban m pale ak fanatik mwen, m pa gen anyen m ap di w ankò. Ou tande sa m di an? Pale avè m oubyen ou p ap pale avè m? Ok, timoun. Ou vle al lopital nan oubyen ou pa vle ale tou? W ap peye pou ban m pale? Avè w m ap pale wi. Ay mwen ap pran m pou mete m nan yon nivo Mike. M p ap janm nan nivo sa non. M ap toujou kite yon nèg m al pran yon lòt. Tande sa m di w lan, men m p ap janm gen 2 alafwa. E si m te bezwen gen 2 alafwa tou, humm. Kòm mwen ap pale avè m ou deplase. Ou toujou vle al lopital nan oubyen ou pa vle ale ankò? Lopital nan ap vrèman enpòtan pou mwen. Sa ap bon vre wi. M rele w pou m pale w pou al lopital. Èske w vle al lopital nan Chama oubyen w pa vle ale? Sou kolobrèt, kolobrèt, kolobrèt. E jan n ap lonmen non l lan la, m pa kwè l lonmen non nou konsa non mwen menm. Alò mize sou kolobrèt sa tou papa. Si w vle, Mike, dayè m te gentan fin pale avè w le 10 pou m al lopital. Paske m p ap ka tann Zakzak. E si Zakzak te vle mennen m lopital, se pa le 25 li t ap di m. Dayè ou gran timoun tou, m panse w gen ase konpreyansyon pou konprann. Eben kòman pou l pa jwe avè w? Bon l wè se jwe w t ap jwe tou. Men l ap jwe avè nou. Avè nou? Avè w? Li wè e jwe m t ap jwe. Mike, m fin pale avè w mwen menm. Ou bezwen al lopital. M fin pale avè w mwen menm. E mwen ki koz wi tout sa yo rive la, franchman e mwen ki koz. Si w wè m bezwen mennen w lopital nan kounya la. Serye wi, e mwen ki koz wi. Se pou m konnen wi timoun sa. Tonnè boule m. W ap fè m sèmante sou timoun mwen yo. Padon wi timoun, franchman. Se sa, se sa. Ay, gen kèk bagay ou fin fè. Franchman, e mwen ki koz. Se sa. Epi m fin pale avè w, ou mèt ale. Ban m pale ak fanatik mwen yo, m ale. Kòman w fin pale avè m? Timoun, m te vin kote Mike pou bagay lopital lan. Epi menm, se ou menm ki toujou ap fè m fache a bagay sa yo wi. E ou menm ki toujou ap fè m fache a bagay sa yo. Si w wè m ap pale lèd avè w tou, se ou menm ki koz. Kòman moun koz moun pale lèd ansanm avèk moun? Ou te gon prèv nan men w kote ke w wè m ekri kolobrèd? Ebyen ki prèv pou m ta genyen aprè videyo sa? Dènyèman lè m te voye mesaj ba li pou rad mwen yo l te boule a, ou pa t vin sou mwen w te di m kisa m te di, m te di w men kòman sa te ye? E poukisa m di w non m pa ekri kolobrèd ou pa ka kwè m? M pral fòse w pou kwè m? M pa ka fòse w kwè m Mike. Yo wè m ap pase sou bagay kolobrèd sa paske bagay lopital la vrèman enpòtan pou mwen. Antouka si w wè m pale lèd avè w menn se ou menm m pa konnen se moun ou te frekante an k koz. Ah, w frekante grapyay, grapyay lan toujou ret sou. Eben. Pandan se tan, m pa ansanm avè l la. Non, w ap tande m wi, li pa koz anyen non, li pa koz anyen. Eben si, se kòman e pa li menm? E pa li menm ki fè videyo l, bon di w pa t nan anyen. Eben moun nan kisa l ye? Se konn yon bagay avè l. Kisa l ye? On youtubè l ye, l pa fè sa l vle avèk telefòn li. Bon l te ka menm moute l site non Mike li di w ou sesi ou sela. Eben l site non Jackie, ou te konn wè Jackie te konn nan site non l? Moun nan pa fè videyo l vle. Antouka. Epi w ap di m non bagay avè l. Wi m nan bagay avè l. Antouka menm si w wè m pale lèd ansanm avè w eskize baby. Eskize manman. Oh. Ou fini? Men eskize m Zoe, si w wè m pale lèd ansanm avè w. Pase fòk nou plis mize sou bagay. Sou bagay lopital. Kòman djuizel an bebe? M so eskize m. Kounya ann plis mize sou bagay lopital lan. Wè m chwazi m met koulè m. M voye sa jete. Ann pale manman pou bagay lopital lan. Eskize m. Se sa nan bouch ou. Se nan bouch ou vini. Wi. Depi w fin manje moun dega, di m vini, vini, vini. Padon ok. M tande. Sa w gen la menn? Epa w toujou pa kontan. Vin jwenn mwen manman ok. Ban m fin fini videyo m nan. Vin jwenn mwen m di w padon bebe. Eben m tande wi, wi padon, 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 padon. Sa w gen la? Ou pa di m padon? Ebyen. Non, se ou menm ki fè m ap pale lèd konsa. Mwen menm ki fè w ap pale lèd mwen. Kòman mwen ki fè w ap pale lèd mwen? Ou menm avèk kolobrèt ou an menn. Avèk. Li p ap fè yon segonn pou l pa site non kolobrèt. E pa sa menm. Se li menm ki fè videyo l. Ebyen. Kisa m gen pou m wè a videyo a? Ok manman. Se paske ou te frekante kolobrèt, si ou te frekante yon moun ki te pi serye ke sa, m pa panse l t ap fè w bagay sa yo. Eskize pou jan m pale ansanm avè w nan, m panse sa p ap repwodui ankò, ok manman? Hum? Vin jwenn mwen. Ou padone m? Je crois. Kòman? Wi. Ok. Kounya di m kilè m pral lopital la. M pa ka ba w yon lè men l p ap 25. Avan 25. Wi. M ap gade kisa m ka fè kote m ka jwenn yon ti bwas. Ah. Donk timoun, Mike ap fè m fache tande. Bon, nou wè istwa Mike ansanm avè m. Nou wè istwa Mike avè m. Ki fache m ap fè w fache men. Ou pa fè m fache la? Eben, ni mwen menm tou wi men. Ou menm tou, kisa m fè w m fè w fache? Li pran telefòn mwen l kraze l initil. Bon telefòn Epi l chita la l ap pale m de yon kolobrèt, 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 kolobrèt. Mike wè kès mwen. Si m te pale ak kòlbèt, m t ap di w wi m pale avè l wi. Non m pa pale avè l, wi m pale avè l. E konsa m ye wi. Baby, antouka ou wè mwen m gentan poze sou bagay sa. Ou menm tou poze sou sa. Ya. Ok, timoun, ou menm ki te depi nan kòmansman avè m rive la nan videyo a, ou gon sèl bagay w ap fè. W ap kite yon grenn like. Bay kòb lopital sa. Kite yon grenn abòne. E pa n pa pataje videyo yo timoun, sa k pase? Hein, nou ka di m? Ay, figi lè a k ap fè m fache. Timoun, mwen renmen nou anpil tande. E pa mwen menm k ap fè w fache, baby. Men mwen menm tou. Ou genlè panse ou pa konn wè sa k ap rive m. Kounya la imajine w pou m gen fanm mwen m tande li nan pale avèk tèl nèg epi nèg nan moute rezo bagay pou l pale kòman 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 pou m te santi m la. Tande de zen. San prèv ou gentan vin moute sou mwen. San prèv e videyo sa l fè an. Bebe videyo a se prèv li ye. Ok m ka pale nan videyo sa m di timoun. Jackie se si Jackie se la l se lòt bò epi m lage l sou entènèt wi. E sak prèv lan daprè ou? Pa banm pa mize sou bagay sa tande. Ya, mieux vaut ça. Ok timoun, m te renmen nou. M di m te, m renmen nou anpil. Se aktris pa nou an, Shama.